Ann retounen mande nou, èske kriminèl ak kravat Petwokaribe yo entèlijan? Koute. Nan rebati Ayiti ak manti pwenti, manti pakoti, manti sou manti, manti ki pa fouti pa manti, si yo pa entèlijan, yo pran pòz entèlijan. Kot plas yo ye? Dèyè biwo ou dèyè bawo? Kit se nan majorite moun ki nan pwovens yo, kit se nan minorite moun k ap viv nan vil yo, kit se atravè Ayisyen k ap viv aletranje yo, nou chaje ak moun ki gen bon sèvo entèlijan. Men, men, toujou gen yon ti gwoup zwililit ki pa entèlijan, men ki entèlijan nan fè mal. Ensekirite a fè nou tout mal. Kidnaping nan fè nou tout mal. Pri gaz lavi chè a fè nou tout mal. Blakawout 24 sou 24 la fè nou tout mal. Kout jilèt chomaj la fè nou tout mal. Flanm dife grangou a fè nou tout mal, paske nou tout se frè ak sè. Pèp la endispansab pou akouchman sekirite a. Chwazi kontinye kite pèp la deyò, se pi gwo erè a. Aksepte met pèp la outside, se pi gwo erè a. Mande tout moun ki entèlijan, souple, evite pi gwo erè sa a. Se tromper, c'est possible. Et d'ailleurs, l'erreur peut être le sein maternel de la connaissance. Impliqué à la fois dans des fonctions émotionnelles et cognitives, notre cortex cingulaire antérieur a la faculté de déclencher l'alarme quand nous commettons certaines erreurs. Très souvent, quand le cerveau se rend compte d'une erreur commise, nous crions spontanément « Aïe, aïe, aïe » en touchant notre front instinctivement. Oui, c'est précisément là, dans la partie frontale, où est localisé notre cortex cingulaire antérieur. Grâce à ce grand chef d'orchestre du cerveau, le lobe frontal, puissions-nous décrypter le langage rationnel. Et bien sûr, dotés d'intelligences multiples, nous pourrons tous contribuer à l'inclusion sociale. Kite inosan peye pou koupab, se t ap yon gwo erè. Di tout moun koupab, se t ap yon gwo tonton erè. Kwaze bra n pou mal la vin pi mal, se yon kokenn erè. Se pou sa, mwen swete pou nou tout ki reprezante fòs ekonomik ak fòs politik louvri lespas pou pèp la pote fòs pa l nan akouchman sekirite a.